Nouvèl la gaye, nouvèl gaye 90, se jounal sa ki antre lakay ou, nouvèl gaye, tout nouvèl ki gaye sou Facebook, ki gaye sou Twitter, ki gaye sou tout rezo sosyo, ebyen n ap rasanble yo, pote yo lakay ou san kraze kò w, san fatige kò w, nou p ap kite w soufri de enfòmasyon k ap pase nan mond mizikal la, kisa atis yo ap mennen, kisa politisyen yo menm y ap mennen yon bò, kisa y ap deside pou peyi an, ki bèl mizik atis yo ap pote pou nou, ki bèl zen ki genyen sou platfòm nan, ebyen nou la n ap pote tout sa k genyen pou ou kòm enfòmasyon, depi yo gaye n ap rasanble yo, pote yo pou nou, epi sa fè n ap mande w rasanble, rasanble tout fanmi YouTube pou yo vin sou Nouvèl Gaye 90 pou yo kapab jwenn bon zen. Ebyen zen sa n pote pou nou la, se dosye politik, ebyen Jovenel Moïse fè imilye yon gwoup senatè, kote nèg sa yo ki te plen pouvwa dan letan, ki t ap mande aba, aba, vle pa vle, fò l ale. Ebyen kounye a Jovenel Moïse pou antre nan palman an fòk ou gen kat, fòk ou gen kat nan men w, fòk yo teste pou yo wè kiyès ou ye, fòk yo gade machin ou pou wè kiyès ki anndan machin ou, petèt ou te kapab antre. Ebyen Youri Latortue, Jean Renel Senatus, nèg sa yo pran imilyasyon total devan palman ayisyen an, lapolis baskile bloke nèg yo. Nou pral envite w pou nou swiv videyo sa a pou nou wè kijan ebyen yon gwoup palmantè, ansyen senatè, nèg yo pa vle pou manda yo fini. Nou pral swiv ti videyo sa a, n ap tounen nou menm pou plis videyo. N ap pral chèche yo, nou pral sanble yo pou nou pote yo pou nou lakay ou. Ou menm ki poko abòne, nou envite w abòne avèk nou. Lè ou fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab rete enfòme. Si w wè l sou pèsonalize, retire l mete l sou tout pou kapab enfòme de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Ou menm ki poko abòne, nou envite w fè sa kounye a, rejwenn sanble sou Nouvèl Gaye 90. Mèsi, ann swiv ti videyo sa a avè m, n ap tounen. Pou moman se gwo chabrak k ap pase. Nou remake gen de veyikil ki yo menm ki afekte a sèvis palmantè ki vire la. Yo pase devan palman, yo pa rantre. Èske se enfòmasyon yo deja genyen oubyen tou èske gen lòt bagay ki pi grav oubyen yo pa t sou rantre? Donk se sa n ap gade la. Èske pou le moman la genyen idantifikasyon k ap fèt pou mande. Genyen moun senatè Rony Celestin ki vini la, n a pral gade. Te pran telefòn nan. Aktyèlman la, n ap gade polisye ki devan nou yo, k ap verifye nan telefòn nan pou l wè si non senatè sa nan lis la avan menm yo kite machin ki nan sèvis li antre. Se sa n ap gade la. Pou le moman. E pi bon, yo mande pou yo fè yon koudèy nan machin nan. Aktyèlman la, aprè polis yo fin wè ke non senatè sa nan lis pou yo kite l antre, kounye a yo mande fò yo fouye machin nan pou yo gade sa k anndan l. N ap gade machin nan k ap vire la. Bon, nèg yo pa dakò. Nèg yo oblije ale. Yo pa dakò. Yo pa dakò pou yo fouye machin nan. Donk, bagay la gen lè yon ti jan difisil. Yo pa dakò pou veyikil la pou yo fouye li. Yo di non. Epi yo vire do yo ale. Non, sitiyasyon difisil. Ta sanble, sa m ap di an la, se yon dediksyon ke m ap fè. Se pa yon enfòmasyon ke li ye. Jan bagay la ye a la, mwen gen enpresyon ke se pa sèlman anpeche mesye yo antre, men ta sanble yo ka arete tou. Ok, ta sanble yo ka arete, se sa k fè ou wè machin ki sot vire a la, nou sot wè la, yo oblije ale paske yo pa aksepte ke yo fouye anndan machin nan. Donk kounye a la, èske se gras a Delva? Donk pou le moman. Donk sa se gras a Delva li menm. Donk aktyèlman la se gras a Delva ki antre la. E machin ki afekte a sèvis Gracia Delva kòm senatè ki antre. Donk n ap tann yo yonn pa yonn. Kot machin Rony Celestin an? L ale. Yo pa aksepte pou yo fouye l. Non, li di non, li ka fouye. Bon, la kesyon ke nou dwe poze nou, kisa yon machin ki nan sèvis yon senatè gen ladan l pou lapolis pa ka fouye l. Donk, m pa gen repons lan. M espere nou menm k ap.